Ey. Ti mal. Wè li? Ti mal, tande m. Kilè n ap fè aleken an la? Bon, wè, eben, sou sa m ap vin avè w la, wi. Wè Nazwèl vin fè m fè redi nan aleken an, m fin redi kont redi m. Epi tou li pran tout lajan l, li pa ban m yon pyas. Ou pa di anyen. Ti mal, ti mal, ti mal. Fò gen bon, on konprann, fò gen konsyans tou. Èske w te met nan kòb la? M pa met nan kòb la, m met fòs mwen. M met fòs mwen. M ap redi sou mwen dife. Bouje m wouj anba chabon. Pandan ke w di sa, èske w pa t manje ladan? Yo bay 2 kiyè, 2 kiyè, yo bay moun 2 kiyè. Enben, e pou kouraj yo ba w li. 2 kiyè, 2 kiyè e kouraj mwen. Mwen kouraj mwen e fout, e fout, e fout nenpòt fout 4 bòl wi. 4 bòl wi kouraj mwen. 4 bòl wi kouraj mwen. 4 bòl wi kouraj mwen. Nan cho, o diyo mouche. 4 bòl byen manme. Enben chodyè, chodyè sa e pa chodyè m? Chodyè sa e pa chodyè m? Kòman chodyè la? E ou te fè manje a? M ap soufle dife. M ap, m ap. M ap vini pa, m pral nan dlo. Kilè misye konn al te konn al nan dlo? Bon pa gen dlo anndan se pa m bezwen benyen la. Oh! Bon kisa te gen dlo ladann? Epi tou Nazwèl pa gen Ki bò ki te gen dlo a ti mal? Men ki bò ki te gen dlo a? Mwen pral nan dlo, mwen pral nan dlo. Kòman ou pral nan dlo a? Non, ou pa konn abitye al nan dlo. Tonton misye pa konn abitye al nan dlo. Tann dat ou chita la t ap fout rad. Non. Pa gon tak dlo anndan non, pa gon tak dlo non. M sonje bokit sa, swa l te demi oubyen l te prèske plen. Ki bò ti mal? Bokit sa te janm te gen dlo anndan la? Ale non, pa rete. Tonton, mwen k pral nan dlo mwen, mwen k pral nan dlo mwen. M pa fout ou kout bokit la. Ou pa vin bay, ou pa vin bay. Mwen k pral nan dlo mwen, mwen k pral nan dlo. E m pi byen konn pran dlo ke misye. M pi byen konn pran dlo ke misye. Mwen k pral nan dlo. Tonton mwen k pral oubyen nou pral ansanm. Ki moun ki pral nan dlo a pa? Ki moun ki pral nan dlo a? Nou pral ansanm. Se wè, men ni, gwo sore pase ki. Ou fout gwo sore pou m pral ede w pa. E pa tout tan w ap di e o, se ou menm ki toujou ap fè tout afè anndan kay la. Sa m gen m pa ka al dan yon bokit dlo a. Mwen menm m pral ede w, m pral ede w, m ap ede w met sou tèt. M ap ede w met sou tèt. Eben, Pa m pa vle nou soti a de. Mesye, ale ou menm, pa rete m di w wi. Pa rete m di w. Ey, ey, ey! Ey, ey, bòs la! Bon, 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 ti mal, ti mal, soti la pou wè ki nou vini la, si m pa foute tire premye po a sou ou. Ey, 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 rele miche mwen, m bezwen miche. Fè vit. Ki moun? Nazwèl! Ou rele m ba? Ou vin pale w, vin pale w. Ou pale twòp monchè. E m gon bagay la m pa. Ou pa m ap rele m depi. E silans! M gon bagay la pou mwen, pou mwen pale avè w, ou mèt bay miche bo. Lè m tounen pa, lè m tounen. Nazwèl non. Nazwèl, kite sa, ou mèt kite miche ale. Epi, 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 frè m nan, pa rete, pa al goumen anba ponp la. Ey! Wè. Mesi wo. Misye, misye ou konnen misye se yon timoun ki. Mwen yon dlo m pral dèyè pou ou lè m vini ou pat ka, ou pat ka, ou pat ka di sa, ou pat ka di m sa ou t ap di m nan. Nazwèl, èske sa se yon pwoblèm si m fè ti mal al pran dlo a? E ou menm ankò k toujou ap plenyen m pa janm fè anyen anndan. W ap di ti mal pa janm fè anyen anndan. Ah monchè. Kou m resi pral nan dlo a ou rele m. Men mwen. Zanmi, remèd ton Majò a bon wi. M annik fin bwè remèd la m santi m yon lòt jan. M soulaje. M pa konn depi kilè li te konn al nan dlo. Kounya, kounya dlo a, dlo a, ou gen pou wè bokit la gen dlo la li fout jete dlo a wi. Pou l ka al wè Ana l ap bay may. On granmoun a may li. Men lajè tèt li tankou on doum. Oh, Malo. Depi kilè Naïka? Sa k gen la? Non, non, e pa tout lè m sou sa non. M pa sou sa, m pa sou, m pa sou, m pa sou sa. Oh. Non, m di w sa, e ou menm vire tounen w gon bouyay, ou gon zon w vin fè avè m. Tanpri souple. Mwen menm Malo. Mwen m di w m pa sou sa. Malo depi lontan nou ansanm la, nou leve la, nou byen ansanm. Ou bouyay la e ou menm ki toujou fè l wi Malo, e pa mwen menm non. Kilè Naïka dous konsa? E ou menm ki toujou ap fè bouyay yo, ti Malo, m janm fè bouyay ansanm avè w? Si w janm fè bouyay, bon ou te wè jis lakay mwen, al foure men nan gagrenn mwen, rale lalèt mwen met atè. Si m pa fout gason kanson gason, gason kanson fè, ou fout vide m atè deja kounye a w ap di m, depi kilè ou konvèti? Pitit, m tande y ap pale byen de aleken an wi. Yo di aleken sa gou. Wi! Ou goute li? Oh, ou gen 12 dwèt ou cheri. Ou bon sou 12 dwèt ou. Oh. E mwen k fè l wi. Ou k fè l? Oh! Malo te konn fè manje? Oh! Naïka pa konnen mesye. Naïka m son frajil, lè m ap soufle dife. Bon, gon lè, gon dènye lè zanmi m, m ap pouse aleken sa la, m fout bouyi yon dlo. Dlo a pa gentan kwit, dlo a tou kwit. Mezanmi, aleken yo gen bon kwenn, bon grès. Depi lontan. Okontrè la, okontrè la, nou pral rebalanse aleken rapid la, paske moun yo, moun yo enpeche nou. Moun yo ap rann nou sans ou vire tounen ba yo, ba yo aleken. Ba yo aleken. Kounye a la, se nan mache la moun yo pral ale la, demen se ve la. Kilè yo pral nan mache a? Demen? Non, non, nou pral, nou ka al nan mache kòmanse ak kèk bagay depi apremidi a, men demen gwo mache ap fèt pou nou frapab, paske ou konnen. Oh, aleken sa twò bon, fò nou mete deyò bonè tou. Oh, bon, fò voye, fò voye achte. Non, m ap voye achte. Mwen, m wè m kite komès la, m bay bagay sa vag, epi nou fè l byen tou nou menm. Wi. E, Naïka, m pa fè w konfyans non, jan m wè w ap pale a. M pa konn, w pa konn di w konsa mwen. Oh, ki pwoblèm m gen avè w la? Pwoblèm ou gen avè m? Se depi avan yè m pa santi m byen ti mal. M pa ka gen pwoblèm ansanm avèk moun. Nou ka gen yon ti bagay ki te pase antre nou, men nou n ap retranche l. E pa moun deyò non ki pou vin mete nou ansanm la. E pa moun deyò non. Sa w di a, sa w di a. Lè nou met tèt nou nan divizyon, nou mete tèt nou nan pwoblèm ansanm. Se nou menm ankò wi ki pou rezoud pwoblèm nan. Sa w di a gon sans. Sa m di a, ou wè l gon sans. Paske si m gon bagay ki pran m la, kiyès y ap rele? E pa ou menm y ap rele? Ah wi. Ou menm ou gon bagay ki pran w la tou, kiyès y ap rele? Pa Naïka y ap rele? Wi, y ap rele w, y ap rele w, m gen kouzen m nan Okipe moun k ap mete nou nan divizyon. Y ap rele w kanmenm, w ap konn sa. Enben ok. Enben, m ale. Lè m di w bagay ou santi w pa mache ladan, w ap di Naïka m pa renmen sa w di a non. Poukisa w pa di m li yon lòt jan? Lè konsa nou retranche afè nou pou kont nou. M pral nan yon ti dlo la. Kòm ou di, e ou menm ki pral nan mache a demen maten? Wi, nou pral frape, wi. Nou pral frape. Yo tou ban m achte zonyen isi. Yo tou ban m achte bè, avè lwil, avè pat tomat yo. E ba w k achte kwenn yo? Oh! Bon, mwen, e mwen k chwazi, e mwen k konn chwazi kwenn. Kwenn yo santi bon moun yo di wi. Oh! E a pwa bè n ap fè oswa pwa kongo? Non, n ap fè, n ap fè l a pwa bè. Aprè m ap foure yon kwenn la, zò l ap veye m, m foure yon kwenn nan fant boule m. Non, pa fè sa ankò, pa fè sa ankò, pa fè sa, sa pa bon, pa fè l ankò. Ou wè sa m ap di w la, pa fè l ankò. Depi bagay la pa bon, fòk ou asepte l pa bon, pa fè sa ankò. Tande baz la. Bon, m di w non, ou di w pral nan mache a demen. M bezwen yon ti kawòt avèk yon ti pòmdetè, yon ti bètrav. Ou konnen m anemi nan moman an. M anemi, tèt mwen ap pede. Ou anemi? Oh, m anemi, m anemi. Gade non. Fanm isi anemi. Gade anemi son jèn jan. Ou pa wè? On san ou pa genyen? Pa gen san menm, ou wè jan men m blanch. Gade, gade anba je m. Gade pou wè. Ou pa wè? Soufle je w pou ou? Non, anemi kòmsi lè w ap gade si moun nan anemi, se konsa w vin fè l anba zye. Ou wè ou menm? Ou gen san. Ou gen san ou menm. Mwen menm m anemi. Demen maten, lè w pral nan mache a, pase pran kòb la pou w ka achte ti bagay yo pou mwen e m ap ba w ti monnen met sou li. Tande baz. Nou ka tou al nan mache ansanm. Non m pa prale, m di w m anemi, m ka mache m ale. Efò m fè wi. Ebyen ou di m pase kote w lè m pral achte bagay yo? Wi, lè w pral achte bagay la pase kote m. Enben pa gen pwoblèm. M ap tann ou wi Malo. Pa gen pwoblèm, pa nou fin pale bon. Ou di nou ou di nou zanmi. Oh. Ou di nou zanmi. Enben ok. Ey, ey, m pale ankò. Wè, Otonyèl gen yon bout pantalon blan. Oh, li, l ap twò gwo pou ou. Li pa bon pou ou. Fal Otonyèl. Enhen, m t ap ba ou l, l ap twò gwo. Fal Otonyèl tankou tanbou, li pa bon pou ou. Enben ok. Dakò cheri m. Pa gen pwoblèm. Nou zanmi wi. Oh wi. Ok. Yes. Yeah. Sa m ap chache a m kòmanse jwenn. Majò di pou m bwè remèd la tanzantan, ban m kouri al rebwè l ankò.